Nou tout ki Bondye Papa renmen anpil anpil. Se pou Bondye beni nou tout. Se pou nou menm nan moman sa a ou patisipe ansanm avèk nou nan emisyon sa a. Se pou Sentespri vini pou pote limyè sou konpreyansyon nou tout, pou ou ka konnen, pou ou vin konnen fè sa ki fè Bondye plezi. E konsekantman, ou ap pran plezi lè ou fè Bondye plezi tou. Paske tout sa ki Bondye vle nou vin fè, se sa ki pi bon pou nou. E piske m pale nou sou sa ki pi bon, nou, ban m di, nou travay avèk lapriyè Notre Père, ke li, ban m di ki majorite moun trete pase lapriyè Notre Père kòm yon bagay kanmenm. Paske nòmalman, anpil moun yo lapriyè Notre Père kòm yon lapriyè kanmenm, yo repete tout fraz yo deja konnen pa kè. E malerezman, majorite moun potko reyalize grandè lapriyè sa. Li se yon lapriyè senp. Li se yon lapriyè senp, men li se ekstraòdinè. E n ap aprann sou sa. Lapriyè Notre Père, li tèlman fò ke nou te dekouvri nan lapriyè Notre Père, yon kòmsi yon plak pwoteksyon. M reyalize l konsa. Mwen menm, m te reyalize nan lapriyè Notre Père, yon lapriyè ki tout bagay nou bezwen ladan l, deja ladan l. Tout bagay nou bezwen. Tout bagay nou bezwen. Se poutèt sa, m konsidere lapriyè Notre Père kòmsi yon plak pwoteksyon Bondye, ke Bondye ban nou. Ah, mezanmi, toujou mwen lapriyè, lapriyè Notre Père, chak jou. Chak jou. E non sèlman yon fwa oswa de fwa, men pandan tout lajounen. Paske nan lapriyè Notre Père, m kapab rete nan abri Bondye. Pou mwen, li se tankou abri Bondye. Lè Senyè Jezi Kris te di konsa, Jezi te di konsa, prete atansyon, men kijan pou nou lapriyè? Men kijan pou nou lapriyè? Gade byen, mwen kwè, mezanmi, mwen menm, nan entèpretasyon pa m, m kwè ke Senyè Jezi Kris te lapriyè Notre Père chak fwa li t ap pale avèk Bondye Papa. Paske Jezi t ap mete, de tanzantan, Jezi t ap mete moman li apa avèk Bondye. De tanzantan, pandan li t ap anseye disip li yo e tout moun, pandan li t ap geri moun, li t ap libere, li pote libète sou lavi lòt moun. De tanzantan, Jezi t ap mete tèt li apa pou kont li, yon ti moman pou li fè kominyon avèk Bondye Papa. E m kwè ke Jezi t ap lapriyè, lapriyè Notre Père. Paske lapriyè Notre Père, li se yon lapriyè konplè. E li kapab soutni nou nan tou sa nou bezwen. Li se fò anpil, li se fò anpil. Lè sa a, m kwè, lè Jezi Kris t ap mete tèt li apa pou li lapriyè devan Bondye Papa, m kwè li t ap lapriyè lapriyè Notre Père. Paske, gade byen, gade byen, mezanmi, tout zanmi m yo. Lè Jezi te anseye lapriyè sa a, li te plen avèk Sentespri. Lè sa a, gade byen, premyèman, Jezi Kris te di konsa, lè nou fè, Jezi te di, Jezi te di, men lè ou ap ede moun ki nan nesesite, fè l yon jan pou menm pi bon zanmi ou pa konn sa. Konsa, kado ou fè a rete yon sekrè, Papa ou menm ki wè sa ou fè an sekrè va ba ou rekonpans ou. Jezi te di, lè n ap lapriyè, Pa fè tankou ipokrit yo ki renmen kanpe nan mitan sinagòg. Men, se sa ki Jezi te di, fòk nou antre e ou fèmen pòt ou, lapriyè Papa w ki la pou kont li avè w. Sètadi, Jezi t ap fè konsa. Li t ap mete tèt li apa pou li lapriyè devan Bondye Papa, pou li pale avèk Bondye Papa pèsonèlman. Sèlman li pou kont Bondye Papa. Ak Bondye Papa. E se lè sa a, m te lapriyè, oswa m te reyalize nan lapriyè Notre Père, yon, ban m di, kòmsi yon nanm ki swaf pou Bondye, li eksprime atravè lapriyè Notre Père. Paske nan lapriyè Notre Père, nou kapab genyen tout domèn sou lavi nou konble. Pa egzanp, jis pou nou gen yon ti nosyon, an jeneral, premye bagay Jezi te anseye nou lapriyè, nan lapriyè Notre Père, li te di konsa, Papa nou ki nan syèl la. Yè, nou te anseye nou konsa, fòk nou panse konsa, desann sou nou Sentespri, pou, atravè Sentespri anndan nou, nou vin enfliyanse lòt moun, fè non ou respè pandan nou la sou latè. Pandan nou la sou latè. Paske, mezanmi, lè Bondye te kreye Adan i Èv, Bondye te tann Adan i Èv vin fidèl devan li. Men, Adan i Èv te tonbe, yo te fè bagay erè. Yo te dezobeyi pawòl Bondye. E nan lapriyè Notre Père, Jezi Kris te anseye nou fè, li te anseye nou lapriyè Notre Père, Jezi te di konsa, Vin tabli gouvènman ou. Sètadi, lè Sentespri desann sou lavi nou, lè nou resevwa batèm nan Sentespri, nou vle fè volonte Bondye vivan toujou. Sèlman sa, sa se reyalite. Nou, pa egzanp, ban m di, nou kapab fè volonte pa nou, tankou nou gen abitid pou fè. Men apre Sentespri desann sou nou, Sentespri dirije moun an tèl mannyè ke nou te refize fè volonte pa nou pou nou fè volonte Bondye Papa. Sentespri moutre nou pou nou de refize fè volonte pa nou pou nou fè volonte Bondye Papa. E nan lapriyè Notre Père, li se yon lapriyè konplè paske li ka soutni nou nan tout domèn sou lavi nou yo. Li te di konsa, li te di konsa, nou mande pou yo toujou respekte non ou, sètadi, kijan moun kapab respekte non Bondye? Se lè Sentespri vin, li posede lavi yon moun. Èske w konprann sa m ap di w? Lè Sentespri posede yon sèten moun, e moun sa a mete tèt li nan kondisyon pou li sèvi Bondye, se sa. Sètadi, premyèman, moun mete tèt li nan kondisyon pou li sèvi Bondye, e apre li fè konsa, Sentespri va posede l, e atravè kò moun sa a, konpòtman Bondye anndan moun sa a, paske li te gentan resevwa batèm Sentespri, li pral vin yon temwen de Jezi, sitèlman ke tout moun ka wè l, li va reyalize kiyès Bondye ye. E moun sa yo pral fè respè, pral fè Bondye respè, akòz karaktè Bondye anndan moun sa a. Men kijan nou kapab vin yon temwen yon moun ki nou pa t wè l, ki nou pa t janm manyen l, ki nou pa t janm santi l? Kijan nou kapab vin temwen? Kijan nou kapab temwen, temwaye bay lòt moun parapò yon moun ki nou pa t janm wè l? Sèlman apre nou resevwa batèm nan Sentespri. Sentespri, li, apre li posede nou, li vin posede lide pa nou, egzakteman pou li gide nou, pou li dirije kè pa nou, pou lide pa nou nan Sentespri vin dirije kè pa nou, lachè nou, pou Lespri Bondye nan lespri pa nou vin dirije tout anvi nou, pou nou pa fè peche. Paske san Sentespri, se enposib. Se enposib yon moun fè volonte Bondye Papa vrèman. Se enposib yon moun enfliyanse lòt moun fè non Bondye respè. Se enposib. Se enposib wayòm Bondye, gouvènman Bondye vin tabli sou lemonn, oswa sou lavi yon moun san Sentespri a. Se enposib volonte Bondye vin fèt san Sentespri aji anndan nou. Li te di konsa, Vin tabli gouvènman ou, vin tabli gouvènman ou, sètadi volonte Bondye. Se pou volonte Bondye vivan vin fèt. E sa a sèlman se posib atravè Sentespri. Lè sa a, lè ou dekouraje, ou santi w fèb pandan ou mache nan lafwa, Dekourajman sa a, malgre ou ale nan legliz, malgre ou se yon moun ki ou fidèl nan legliz, malgre ou se yon moun ki ou evanjelize, malgre ou se yon moun ki ofisyèl nan legliz, men si ou potko resevwa Sentespri, ou se yon moun fèb, toujou nan dekourajman. Poukisa? Se paske sèlman Sentespri kapab gide nou. Gide nou selon volonte Bondye. Lè sa a, li ekri konsa, vin tabli gouvènman Bondye nan lavi nou. Li ekri konsa, pou yo fè volonte w sou latè tankou yo fè l nan syèl la. Nan syèl la. Manje nou benzwen an ban nou l jòdi a. Se premye mandasyon sou tou sa nou benzwen pandan lajounen. Men, gen anpil moun yo mande manje pou demen, men Bondye pa vle nou enkyete, nou okipe tèt nou sou manje pou demen. Bondye vle nou vin okipe tèt nou sou manje nou benzwen jodi a. E piga nou gade dèyè nou. Non, piga nou toujou bougonnen, oswa plenyen. Non, piga nou fè konsa. Fòk nou fikse atansyon nou sou manje nou benzwen jodi a. Paske, nòmalman, gen anpil moun yo gen kè sere akòz nenpòt bagay, erè yo te vin fè fas nan sot pase. Oswa, gen moun ki, anplis de sa, yo tonbe nan enkyetid parapò demen, parapò sa ki pral rive demen. Ah, mezanmi, gen anpil moun ki yo tonbe nan enkyetid parapò lavni. Lè sa a, moun ki potko, moun ki pa dirije pa Sentespri, sètadi, moun ki dirije pa Sentespri, yo pa enkyete sou lavni. Men moun ki pa dirije pa Sentespri, toujou yo panse sèlman sou bagay materyèl, moun ki pa dirije pa Sentespri. Yo panse konsa, si m gen kòb, m kapab reyalize tout rèv mwen. Ah, podyab! Podyab! Paske kisa ki ta sèvi yo gen lemonn antye si yo pèdi nanm yo, pa vre? Men majorite moun, podyab, yo, moun ki potko resevwa Sentespri, toujou yo mete tèt yo nan depandans bagay ki an ven, paske yo vle vini moun popilè, yo, nan kè pa yo, sa ki pi konsekan se kòb, se bote, se vanite. E tout vwayaje, e elatriye, elatriye, elatriye. Men, sèlman atravè Sentespri nou kapab viv, nou kapab kenbe fèm. Se tankou plak pwoteksyon Bondye. Li ekri, m vle fè lekti ansanm avèk nou, nan liv Efezyen, li ekri konsa, li ekri, mezanmi, li ekri, se petèt sa, depi koulye a, pran tout zam Bondye ba yo. Konsa, lè move jou va rive, n'a ka kenbe tèt ak lènmi an, ki se Satan. Li ekri, Li ekri, mezanmi, paske nou pa kapab fè batay kont lèzòm, paske se pa ak moun nou gen pou nou goumen. Non, men se ak move lespri, chèf move zespri ki aji nan lespas. Wi, move zespri, chèf move zespri ki aji nan lespas ak chèf, ak pouvwa, ak otorite k ap gouvène nan fènwa ki sou latè. Ou deja konnen, mezanmi, si ou potko konnen, m vle eksplike w. Nan chak peyi gen yon chèf move zespri. Nan chak depatman gen yon chèf move zespri. Nan chak lavi gen yon chèf move zespri. Nan menm jan, pa egzanp, genyen prezidan, genyen moun ki gouvène yon lavil, moun ki gouvène yon depatman. Konprann? Nan menm jan, se nan sans espirityèl. Se yo ki enfliyanse yon gouvènan, yon moun ki gouvène yon peyi fè lagè kont lòt la. E se chèf move zespri ki enfliyanse lagè rive vre sou lemond. Men yo itilize èt imen. Lezòm se kòmsi yon enstriman nan men yo, sètadi moun ki gouvène ki pa soumèt tèt yo nan men Bondye. E se lèzòm ki detwi tout bagay. Se petèt sa ki ou kapab reyalize yon pakèt mechanste, asasina, mechanste sou lemond. Poukisa? Se paske genyen yon move zespri, genyen fòs fènwa, otorite k ap gouvène nan fènwa ki sou latè ki enfliyanse lèzòm fè mechanste. Li ekri, se poutèt sa a, Jezi ki te fè fas ak yon pakèt pwoblèm sou latè, li te sibi yon pakèt tantasyon, sistèm politik nan epòk Senyè Jezi Kris te kondane l, e Jida Iskaryòt te trayi Jezi tou. Jezi te fè fas ak, ban m di, lè moun te rejte l. Pa egzanp, Jezi te geri 10 nonm te gen lalèp, men nèf nonm ki te gen lalèp te meprize l apre yo te gentan resevwa gerizon. Lè sa a, Jezi konn, paske li te fè fas ak tout pwoblèm sa yo nan lavi pa l pandan li te la nan lachè sou lemond. Li konnen tout bagay sa yo. Lè sa a, lè Jezi te mande nou lapriyè, lapriyè Notre Père, se petèt sa li te di. Li te di konsa, Jezi te di konsa, men kijan pou nou lapriyè? Jezi te di konsa, men kijan pou nou lapriyè? Li te di konsa, lapriyè egzakteman konsa pou nou ka kenbe fèm nan lafwa. Paske pou nou antre nan yon peyi kote Bondye wa, se pa difisil. Difisil se nou kenbe fèm ladan l. Toujou mwen gen abitid pou m di konsa, m te genyen, m te resevwa lavi ki p ap janm fini an, sa genyen 62 zan de sa, e mwen gen lavi ki p ap janm fini an kounye a la, e mwen pral kontinye konsa si mwen kenbe fèm jiska lafen. Jiska lafen. Lè sa a, lè, ban m di, lè yon sèvitè Bondye, li, kè li sispann frape, fòk nou di Bondye mesi. Fòk li di Bondye mesi, paske li te gen laviktwa. Si kè li sispann frape, si li mouri ak Jezi, li pral gen laviktwa kont lanmò. E li te gen lavi ki p ap janm fini an, akòz Jezi. Èske w konprann sa m ap di? E Jezi te fè, paske Jezi te fè konsa, Jezi te gen laviktwa kont lanmò, e Jezi te soti vivan pami mò yo, li te moute nan syèl la, li te voye Sentespri pou li gide nou. E Sentespri, li ranplase Jezi fizikman sou latè. Men kounye a la, nou gen yon privilèj plis pase anvan, paske pandan Jezi te la bò kote disip li yo, lè Jezi te mete tèt li apa pou li lapriyè devan Bondye Papa pou kont li, disip t ap genyen kè sere, yon dezespwa. Men apre Jezi te voye Sentespri ban nou, paske se Jezi ki te voye Sentespri nan non Bondye Papa, Sentespri vini pou abite, pou rete anndan nou. Èske ou te gentan imajine, mezanmi, tout zanmi m yo? Ou avèk Sentespri, Lespri Bondye anndan ou, lè sa a, depresyon, lapèrèz, rayisman, yon lavi mal, e tout bagay sa yo, èske ou konprann sa m ap di ou? Tout bagay sa yo pa kapab pran tèt ou, men malerezman gen anpil moun ki toujou nan enkyetid, gen moun ki tande nou nan moman sa a, ke yo genyen tout bagay materyèl. Si ou louvri pòt kay li, ou ap gade plizyè lò, lajan. Men malerezman, malgre yo gen tout bagay sa yo, yo tèlman nan depresyon ke yo pa vle kite chanm. Paske li rayi limyè. Poukisa? Paske lespri fènwa avegle l. Se poutèt sa, moun sa yo nan prizon. Nan menm jan, se lòt moun k ap viv kanmenm, yo pa pran plezi nan lavi yo. Poukisa? Paske manke Sentespri sou yo. Paske Sentespri vini pou li sèvi ak kò nou kòm yon kay pou li. Sentespri vle abite anndan nou. Sa a se yon bagay mèveye. Sa a se ekstraòdinè. Se poutèt sa, mezanmi, pa gen pwoblèm ki gwoup relijye ou ye, pa gen pwoblèm okenn bagay sa yo. Non. Pa gen pwoblèm si ou, ban m di, kèlkeswa kondisyon ou genyen, si ou se yon moun ki gen kondisyon, si ou pa gen kondisyon, oswa ki kalite lavi ou genyen, mezanmi, apati moman ou resevwa Sentespri, Sentespri li menm pral mennen ou nan lavi an kantite ke Jezi te pwomèt ba ou l. Konprann lavi an kantite, se pa yon lavi lè ou genyen tout bagay materyèl. Se pa konsa. Lavi an kantite, Bondye mete l anndan nou atravè batèm Sentespri. Lè nou resevwa Sentespri, nou gen sekirite, menm si arebò nou tout bagay tonbe. Nou konnen tout sa ki byen, e nou gen konsyans sou tout sa ki kòrèk, sou tout sa ki fè Bondye plezi, e sou tout sa ki pa fè Bondye plezi. Lè sa a, atravè Sentespri anndan nou, li ban nou kondisyon, li ban nou kouraj, e nou kapab fè sa ki fè Bondye plezi. Se poutèt sa, nou pral rekòlte bon konsekans akòz obeyisans lan. Petèt ou ka di m konsa, ban m di, mezanmi, se petèt sa ki m reyalize ke lapriyè Notre Père se lapriyè pi konsekan. Pa egzanp, tout sòm David te ekri, sòm Moyiz te ekri tou, tout bagay sa yo, yo ekstraòdinè tou, paske li fè pati pawòl Bondye. Men nou pa kapab konpare yo avèk lapriyè Notre Père ki Senyè Jezi Kris li menm te anseye nou fè. M entèprete konsa. Petèt ou pa dakò avè m, men m entèprete l konsa. Pa gen okenn lapriyè ki pi konsekan nan Labib. Tout sa ki nan Labib se bon. Jezi li menm te pale parapò sòm ki bon, yo bon. Men Jezi Kris te anseye nou lapriyè, lapriyè Notre Père. Jezi te fè fas ak yon pakèt pwoblèm nan mond sa a. Jezi te sibi lenjistis, yo te kloure l, yo te kloure l, y te trete l kòmsi li yon mechan. Jezi konnen tou sa nou vin fè fas a. Lè sa a, Jezi Kris mande nou lapriyè nan menm jan li te lapriyè. M kwè konsa. Lapriyè Notre Père. Li te di, Papa nou ki nan syèl, alelouya. Lè sa a, mezanmi, sepandan, piga ou lapriyè, lapriyè Notre Père, kòmsi ou vin repete mo kanmenm. Non, non, piga ou fè konsa. Men fòk ou mete tout fòs pa w. Fòk ou vide tout nanm ou nan lapriyè Notre Père. E ou ka reyalize yon diferans sou lavi ou. Nan chak jou, nan chak moman, ou kapab reyalize yon diferans sou lavi ou. Ou kapab reyalize sa ki lapriyè Notre Père pral fè sou lavi ou, paske se Jezi ki mande nou te fè konsa. E Sentespri va sèvi ak lavi pa w. Lè sa a, fòk ou reflechi sou sa, paske jou 24, jou Lapannkòt, nou kwè Sentespri pral desann sou lavi tout moun. Enkli, enkli, m vle fè yon onksyon sou tèt pa m nan moman sa a, nan non de Jezi. Gras a Dye. Nan non de Jezi. Amèn. E m kwè ou te gentan fè onksyon sou tèt ou ak ti lwil. Si ou potko fè l, ou kapab fè l pita. Men piga ou bliye, nan jou 24, tout moun, nou tout, nou pral mete tèt nou ansanm nan yon sèl lafwa, nan yon sèl objektif devan yon sèl Bondye, e n ap rele l yon sèl Lespri ki se Sentespri, se li ki gide nou. Se li ki te gide Senyè Jezi Kris nan tan lontan. pou Jezi Kris genyen laviktwa. Se pou Bondye beni nou tout, e jiska demen. E pa bliye, apati jou 3 mwa me, apati jou 3, n ap kòmanse jèn Danyèl, dakò? Se pou Bondye beni nou tout, e jiska demen, nan non de Jezi. Amèn.